Se yon nouvèl ane, anpil moun estime se ane rap kreyòl, ane gè. Se pou sa, jodi a, videyo pa nou an, li pral baze sou rap kreyòl espesyalman e Wendy King. Wendy King se yon atis ki gen anpil fanatik, nou pa sèlman nan rap kreyòl, men nan mizik ayisyèn nan an jeneral. Nou konn tout sa k pase yo, m pa pral retounen pale sou yo ankò. Men objektif videyo sa, nou pral fon ti pale de nouvo videyo misye lage an e pwojè l ki pral soti nan dat k ap 21 janvye 2024 la. Toudabò, kòm albòm nan ap rele 3, ann fon ti pale de 3, nimewolojikman palan. Nou pral fon ti ale dan le tan, n ap fon ti antre nan Bib la tou piti. E chif 3 a, n ap raple nou ke nan istwa ke yo rakonte nou de Jezi Kris lan, kote ke Jezi te krisifye ansanm avèk 2 vòlè. Si n pran 2 plis 1, sa bay 3. Pou n retounen ankò, 3 wa maj yo, moun ki konn Bib yo byen. 3, sa vle di se pa nenpòt bagay. Epi, si n fon ti ale, kounye a n ap ale nan fiti, moun ki fè espirityalite yo, san m pa rantre nan twòp detay, nou konn tout prediksyon ki genyen pou lan 3000 lan. Efektivman, sa vle di gen anpil bagay yo anonse ki kapab rive apati de ane 3000. San m pa twò rete sou nimewolojik chif 3 a, ann fon ti pale kounye a de Wendy King ki anonse albòm li. Nan dat ki te 3 janvye a, misye fon ti parèt kò l, li anonse. Li di le 9 a 3 zè 3 minit 3 segonn. Efektivman, 3 zè 3 minit 3 segonn, boum! CEO oubyen PDG, si n kapab di l konsa, lage mizik sa k gentan fè anpil pale sou entènèt la. Anpil nèg estime ke yon grenn peta pa pete, konsa tou anpil fanatik King lan estime ke s on bèl pwojè, ke se lòt moun yo k pa gen ase dimansyon, ase kapasite pou yo konprann volim mizik sa. Anndan mizik sa, si n ap eseye dechifre, gen anpil bagay ki kapab plonje nou nan yon pwofon refleksyon. Imajine nou, albòm nan anonse 3, ki te 3 janvye 2024, epi 9 janvye mizik la soti. Ki mizik? CEO oubyen PDG. 3 lèt, PDG, CEO, CEO. Jiska mentnan, bagay 3 k ap regle, nou pa konnen. Mizik lage 3 zè, 3 minit, 3 segonn. Jiska mentnan, afè pa Wendy l ap regle. Pa gen moun ki konnen sa k fè chif sa yo ap repete toujou. Pou n kontinye nan mizik la, Wendy anonse albòm nan. Anndan pwojè a, anndan mizik la menm, n ap wè kote ke gen 3 pèsonaj k ap bay plis detay de albòm nan. Kote l pale de 2 plis 1, 3, jiska mentnan Wendy still ap regle afè pa l. Pwojè a anonse pou 21 janvye, lè w pran 2 plis 1, li tou ba l 3. Jiska mentnan Wendy still ap frape. Osi biza ke sa parèt, mizik CEO ki anonse albòm nan, albòm k ap soti 21 janvye, menm jan m gentan di nou nan 2 plis 1 ki ba l 3 a, mizik sa pral fè 3 milyon views efektivman nan dat k ap 18 janvye 2024 la. 18 janvye, lè w pran 1 plis 8, ki bay 9. 3 pa 3 bay 9. M pa konprann, Wendy still ap regle afè pa l. Lè w pran 21 janvye, 2 plis 1 bay 3. Pwojè a ap gen 9 mizik sou li. Misye anonse pwojè ansanm avèk 3 pèsonaj. Li di w byen klè ke chak pèsonaj sa yo ap ba l 3 mòso. Sa vle di misye gentan demontre ke pral gon ti Wendy King, sa nèg yo t ap mande an, ti bif, ti bagay, pral gen youn ki plizoumwen Wendy ke anpil nèg estime ki manke lyrics, manke flow an. Epi petèt lòt twazyèm pèsonaj la nou pa konnen. Wendy ka ale dan le tan ansanm avèk nou. Paske nèg sa pa yon moun ki janm konprann kisa l pral lage efektivman. E Wendy tèlman ale lwen, si n byen gade nan piblikasyon ki anonse pwojè an, n ap wè kote misye di w konsa ke byen plis ke sa w wè ak sa w imajine. Misye tou montre w ke li pase wo anpil. E anpil moun p ap gen kapasite ni nivo pou konprann swa mizik li fenk lage an oubyen pwojè ki pral soti an. Sa k pi fòkè an, anpil moun estime ke mizik lan pa hit. Pandansetan, mizik la still ap fè chif sou rezo yo, sou lòt platfòm yo, pa sèlman YouTube. Paske misye swa nimewo 1 oubyen nimewo 2 nan tandans sou diferan platfòm. Nou konn sa k pi biza? Albòm nan poko menm soti. Nan pre-order sèlman, misye gentan nimewo 1 sou iTunes. M panse ke menm jan m sot di l la, e Wendyy still ap fè pa l. Chif 3 a, m panse ke yon lè kanmenm, Wendyy ta sipoze vin bay piblik pa l lan. Tout moun nèt, kit ou pa fanatik misye, m panse ke sa k ap fèt lan, l ap fèt pou rap kreyòl, l ap fèt pou mizik ayisyèn. E ke lè pwojè a rive yon kote, yo pa pral di Wendyy se yon dominiken, Wendyy se yon afriken. M panse ke y ap di Wendyy se yon ayisyen k ap fè anpil, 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 anpil pale de li, sitou sou entènèt la. Ebyen, ti videyo sa a, nou te fè l efektivman pou n te fè yon ti pale tou piti de chif 3 a e de Wendyy ki anonse pwojè l nan dat k ap 21 janvye 2024 la. Pa bliye like, kòmante, abone epi pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi w ki pral pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi l. Devan kamera sa a, se toujou mwen menm, Cherifan Jeff T, aka Resan Pou Mou. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Paske m garanti w, ane sa a, n ap jwenn anpil kontni konsa. Rèd rèd.